Roby, kote w kache m pa wè w? Ah, m la menn. Ou konnen Didi sot kraze baz la ak tout moun Tara anba la. An, sa vle di e paske Didi ak moun Tara sot kraze baz la ki fè m wè w la? Ah, m pase la m vin pran ti repo la. Ay, moun sa yo bloke kè m. Wi, kòman yo bloke kè w la? Sa k pase? Pou wè moun Tara pa wont. Pou l ap vin di konsa, oh, la, li menm a Didi ap pale. Kounye a la n ap bay blag anba men, nou konnen jan n renmen bay blag. Kounye a la Didi ap vin, moun Tara ap di je Didi che menn. Kisa je Didi che? Wi. Bon m te di yon lòt bagay ankò, m pa sonje, men yon pil radòt bagay. Yon kaka mesye, nou pran. An pasan, ou pa ta renmen konn kilè w ap mouri menm jan mizik lan di a? Chè, m ta renmen konnen kilè m ap mouri. Ki jou m ap mouri, pou ki rezon m ap mouri. Si w ta renmen konn rezon sa yo, kilè, ki jou, sa w t ap fè? Bon, m t ap jis reziye m paske lanmò, depi w ap viv fò w mouri. Men ou pa ka kouri kite lanmò. Depi l vini fò w mouri. Ou konn sa k fè m poze w kesyon sa? Se paske yè swa m fè yon rèv m wè demen maten w ap mouri, w ap mouri a katrè. M pa konprann, ki jan demen se vre m ap mouri a? Bon se bezwen te bezwen konn kilè w ap mouri. Se pa mò sa m ta swete mouri. A gade al fout di kaka w sa nan twalèt la tande papa. Pa janm kite sa avè m ankò tande. Sa menm fache la monchè. Bon te bezwen konn kilè w ap mouri. Apati de jodi a pa pran m nan baz la kòm m twò kè pèmèt mwen. A ou kraze baz sou mwen. A monchè. Ou pa bezwen fache bon te bezwen konn kilè w ap mouri. Ou kraze baz sou mwen monchè. A. Tout kote m ye m pa bon non menn. Genlè chita m pa chita jan de moun konsa ankò. Ban m ale.